fè tout tan sa pou m sòti pou mwen? Koupe live. Sa k gen? What are you doing? Poukisa? Sa k pase? Non, ou pa, m fè tout tan sa pou ou pa janm reponn, poukisa? Kiyès ki pwoblèm nan? Sa k pase? Oh non! Medam, mesye, bonjou ou bonswa, sa pral depan de lè nou ap tande videyo sa oubyen odyo sila. E pa bliye ou sou chanèl pa w la, Atis Info. Atis Info se youn nan chanèl ki la pou l enfòme w de tout sa k ap pase nan etchemay la ansanm avèk sinema ayisyen an oubyen lakilti ayisyèn an jeneral. Medam, mesye, jodi an nou te konnen depi semèn nan gen yon sèl bri ki ap fèt sou entènèt la, se son kesyon de Blondy Ferdinand ansanm avèk Dji-Perfect epi Anthony. Ebyen fòk mwen di w jodi an, anpil moun ap pale, gen sa ki di se bòz, gen sa ki di se pa bòz, men pou anpil moun yo panse se yon bòz, paske Blondedy Ferdinand li fò nan kesyon bòz lan, ebyen jodi an nou wè sa k pase sou nèt lan, aprè nou gade ti videyo sa, nou wè sa k ap pase, kote D-Perfect li antre nan yon otèl, li al batay ansanm avèk Anthony ki se, misye se yon antiyè, misye genlè sòti Matinik oubyen Gwadloup, mwen pa byen konnen. Nan yonn nan 2 peyi sa yo, kiyès li sòti? Ebyen misye se yon antiyè, nou wè kòman bèl foto t ap fèt, bagay, anpil pawòl anpil, anpil tweet D-Perfect fè, e tweet yo, li di lè w pa ka kenbe pawòl ou, ou pa fè pwomès, li di poukisa se mwen, poukisa l te vin sou wout mwen, yon pakèt bagay. Ebyen fòk mwen di w D-Perfect li menm jodi a, li pa t ka kenbe ankò. Pa bliye yè m te di w atis la genlè pran kou. Li pran kou paske li fè anpil tweet, li pa pale nan laprès, ebyen nou wè atis la ta sanble, atis la sanble sa fè l mal aprè li wè foto madanm ni Blondedy Ferdinand ki t ap sikile sou rezo sosyo yo, ebyen sa pa t fè atis la byen jodi an. Atis lan te rantre an Repiblik Dominikèn ebyen li t al kwaze madanm ni nan otèl, nou wè li di pou dat m ap rele w ou pa janm pran telefòn, pa kiyès ki pwoblèm nan blobloblo. Fòk mwen di w D-Perfect li oblije kouri sou Anthony, nou wè bagay la vrèman rèd ebyen lapolis met pye yo arete mesye yo ebyen pou koulye la ta sanble D-Perfect li fè yon tweet li di li peye lajan, li peye 200 dola US nan polis an Repiblik Dominikèn ebyen li di l ap kwaze avèk Anthony kanmenm, Anthony ap peye l sa. Bon, fòk mwen di w se konsa sa ye, ebyen nou wè ti videyo a, nou wè kòman sa te pase, ebyen fòk mwen di w e pou anpil lòt moun yo fè konnen se bòz. Èske se bòz? Nou pa konnen. Paske tou le 2 atis yo, youn nan yo poko pale, m te ka di tou lè 3 atis yo, youn nan yo poko pale nan medya yo pou di kisa k ap pase, kòman sa te fè pase, èske sa se yon bòz ou pa, nou pa konnen, ebyen bagay la vrèman on ti jan egzajere, pèsòn moun, pèsòn jounalis pa ka bay kòman sa ye, sa k pase, ebyen sèlman nou ap tann deklarasyon tou le 3 atis yo, keseswa Anthony, keseswa Blondedy oubyen D-Perfect, ebyen fòk mwen di w nou ap tann pou n konnen kòman bagay sa ye. Men gen anpil moun ki di Blondedy pral sòti mizik, se sa k fè li fè tout bòz sa yo, s on moun ki abitye fè bòz pou biznis li mache, sa nou pa konnen. Se yon kesyon ki gen yon gwo pwen entèwogasyon, men konsa tou gen anpil moun ki wè atis lan mal. Nou sonje atis lan avèk Kadilak, kòman sa te ye, gen bri ki te kouri, atis la ansanm avèk Kadilak, epi bon, sa vin kraze. Epi atis lan vin afiche l ansanm avèk D-Perfect, ebyen gen moun ki te di bòz, gen moun ki te di se pa vre, ebyen aprè nou wè D-Perfect nan lari Pòtoprens te mete ajenou devan Blondedy pou l te mete bag nan men l, te gen polis la, sa se te yon gwo gwo bagay ki te pase nan kapital ayisyèn nan, anpil moun te poze kesyon sou li, ebyen jodi a yo fon lòt bagay an Repiblik Dominikèn, ebyen aprè atis lan pat ka kenbe ankò, kè l t ap rache l, kè l te prèske pete, ebyen li te antre nan otèl la, li ay batay ansanm avèk Anthony, ebyen se konsa sa li menm li ye. Antouka, nou pa konnen kòman sa pral pase, kisa k pral pase aprè. Èske Blondedy pral kite D-Perfect oubyen D-Perfect pral kite Blondedy? Nou pa konnen. Èske Anthony li menm li pral kite Blondedy oubyen l ap rete anba bra Anthony? Nou pa konnen. Ebyen, s on kesyon, s on bagay ke n ap swiv pou nou wè kòman sa pral ye. Antouka, mwen menm bò kote pa m, m ap tann atis yo nan laprès pou m tande deklarasyon yo aprè kèlke jou. Antouka, nou ap tann si wi yo, se on bagay ki serye y ap fè oubyen se yon bòz. Men pou anpil moun, yo fè konnen se yon bòz. Bò kote pa mwen, mwen pa ka di ni wi ni non si l yon bòz, paske nou sonje sa k te pase antre Kadilak ansanm avèk Blondedy, aprè D-Perfect ansanm avèk Blondedy, ebyen, bagay D-Perfect ak Blondedy a, li pa t bòz, se t on bagay serye, jiskaske moun yo vin, de moun yo vin fiyanse. Ebyen, jodi a, nou wè trouble pete, D-Perfect kriye, D-Perfect santi l pa alèz, anpil tweet, anpil apèl. Ebyen, jodi a, nou wè misye pa t kapab ankò, li te oblije rantre an Repiblik Dominikèn pou l t al batay ansanm avèk Anthony. Antouka, medam, mesye, se konsa sa ye. Pa bliye ou sou chanèl pa w la, Atis Info. Atis Info, se chanèl pa w la, chanèl pa l la, se chanèl pa nou tout la. N ap mande w tanpri, toujou abòne avèk chanèl la, pataje videyo nou yo, kòmante sou videyo nou yo, epi bay nou yon like. Si w poko abòne, nou di w tanpri, al abòne avèk chanèl la. Lè w fin abòne, peze ti klòch lan pou kapab jwenn notifikasyon nou yo chak fwa nou poste enfòmasyon nou yo sou chanèl sa pou kapab jwenn yo. Ebyen, medam, mesye, pa bliye abòne, kòmante. Nou di w pa bliye tou al swiv nou sou Instagram, sou TikTok. Ebyen, se la nou ye pou n pote bon jan enfòmasyon pou ou. Tout sa k ap pase nan kilti ayisyèn nan. Ebyen, nou menm nan Atis Info, nou la pou n pote enfòmasyon pou ou sou tout atis, tout sa y ap fè, aktivite yo, kòman y ap viv. Ebyen, nou menm se wòl nou pou n pote ba ou. Toujou abòne avèk nou, pataje videyo nou yo. Ebyen, se konsa sa ye. Antouka, medam, mesye, nou pral tann kisa Blondedy li menm li pral di nan laprès. Nou konnen li gen biznis an Repiblik Dominikèn, li gen biznis an Ayiti. Antouka, n ap tann, kwake Carel Pèd te la, Carel Pèd pa fè okenn deklarasyon pou di si wi ou non, èske s on bòz sa ye ou pa. Ebyen, n ap tann pou n konnen kòman sa ye, oubyen mizik lan, kilè l pral sòti, kilè mizik la ap sòti, èske se avèk Anthony li ap fè mizik la, oubyen ansanm avèk D-Perfect, oubyen tou lè 3 atis yo ap sou track la, nou pa konnen. Antouka, n ap tann mizik lan pou n konnen kisa l ap pote, epi n ap tann atis yo tou ki pral fè entèvyou nan laprès pou di poukisa bòz sa oubyen pouki sa, poukisa tout reyaksyon sa yo. Antouka, s on dosye, s on bagay tout moun sou nèt la ap tann, keseswa sou Instagram, sou Facebook, sou TikTok, ebyen nou ap tann sa y ap, sa yo pral di, kòman sa pral pase. Antouka, n ap tann mizik Blondedy an pou n tande li, pou n konnen kòman, èske mizik la s on mizik ki pral byen mache, nou pa konnen. Antouka, toujou abòne avèk chanèl nou an, pataje videyo nou yo, kòmante epi bay nou yon like. N ap di w mèsi dèske w te pran tan w pou te tande nou sou chanèl lan. N ap di w pa lage, tchenbe rèd pa moli, toujou lave men nou epi pase alkòl nan men nou. Si n pa bezwen pa sòti nan lari an, paske kowona li menm li pa nan jwèt. Toujou lave men w epi pote mas nan figi w, epi n ap di w orevwa yon lòt fwa ankò sou menm chanèl sila.